travay pou ou e m p ap travay san ou. Ebyen, nou pral pote koze pou ou, nou pral pale ak ou. Koze nou pral poze pou ou nan non 7 divizyon gad ki kòmande lakou radyo AyiboNivo, ki pa sawoulib, ki moute bila, ki desann bila, ki kwè sè, sè, volo vigè, e ki pase devan yon fò latobwesan, ki rekonèt manman traka, papa traka. Oh! Fè tranble latè. Oh! Lwa Zawo, kote ou ye oh? Lwa Zawo, kote ansyen danti yo ye oh? Lwa Zawo. Lwa Zawo sèl an Ginen o sa bèl o, m rele o Lwa Zawo bon nan. Lwa Zawo, ki kote ou ye? Ye, kote ou ye gwo espri sa yo? Lwa Zawo, ki kote ou ye? Lwa Zawo. Lwa Zawo, nan Ginen o sa bèl o, rele lwa. Se loray, se zèklè ki vire, ki mennen nanm nan. Depi isit jouska lotbò, n ap bouke, n ap bege, n ap chante, n ap rele lwa yo. Lwa Zawo! Lwa Zawo sè, Lwa Zawo lan Ginen o sa bèl o, m rele o Lwa Zawo gad la. Lwa Zawo, ki kote ou ye? Ye, kote ou ye gwo espri sa yo? Lwa Zawo, ki kote ou ye? Lwa Zawo. Ago isi, ago laba, ago la. Nou keke, nou manke, nou sala, nou konge, nou masosi, nou masoumba, nou manke. N ap bouke, n ap bege, n ap chante, n ap rele lwa nou. Lwa Zawo. Kote ou ye? Lwa Zawo sè, Lwa Zawo lan Ginen o sa bèl o, m rele o Lwa Zawo gad la. Lwa Zawo, ki kote ou ye? E, kote ou ye gwo espri sa yo? Lwa Zawo, ki kote ou ye? Lwa Zawo, Lwa Zawo, lan Ginen o sa bèl o. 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 Ogou o, o se ou menm ki mennen m isi a, pran ka mwen. Ogou o, o se ou menm ki mennen m isi a, pran ka mwen, o, pran ka m, pran ka m, Jalogou o. O pran ka m, pran ka m, feray o. Se ou menm ki mennen m isi a, pran ka mwen. Pran ka m, pran ka m, pran ka m, pran ka m, wey, Ogou o. Se ou menm ki mennen m isi a, pran ka mwen. O pran ka m, pran ka m, Ogou o. Ebyen, ras mwen yo, zantray mwen yo, koniflòt mwen, tatawèl mwen yo, ebyen, mwen vin la jodi a, ankò yn fwa, se pou mwen ka rakonte ou yon nyans ki genyen antre lwa ogou yo, ki rele lèzogoun, nan kreyòl la yo di ogou. Gen anpil moun depi yo tande pale de ogou, yo wè ogou feray. Men nou pral pran plezi pou nou pale w de yon kokennchenn ogou. Ogou sa a ki nan nanchon nago yo, ki soti an Yorouba e ki te vin swiv batiman negriye yo. Epi li te ateri la a, sou lil ki rele Twa Rivyè a. Ogou sa a, se li menm ki rele Ogou Balenn Dlo a. Gen ki di Balenn Djo, gen ki di Balenn Dlo, men li vle di ba nan dlo a. Hum! Ebyen se koze sa m pral pale ak ou de ogou sa a ki diferan de ogou ki konn fè lagè a, men li menm li se yon ogou gerisè ki la pou geri moun ansanm avèk fèy nan kote l syeje nan palè a, paske li se yon wa, li se yon depite, li se yon senatè, li se tout sa w pa ta panse. Enben, se koze ogou sa nou vin pale avèk ou. Tande? Pou nou vin pale w ki koze ki genyen kay madan Lenba. Ayibobo. Wi. Ebyen, koze nou vin pale avèk ou. M konnen ou toujou, lè w ap tande mwen, ou toujou ta renmen wè e kijan m ye. Ebyen, men dyaz la wi. Ebyen, jan w wè m nan se konsa m ye la. Pase gen sila yo ki kite bouch yo ap mennen yo. Lè y ap pale de les gens du vaudou, yo toujou ap di ke se moun ki sal ki fè vodou. Nou jodi a n ap demanti yo nan tout jan paske lè verite a rive. C'est l'heure de la vérité. Ou menm ki gen lwa ou kenbe l fò tande. Ou menm ki gen vodou ou kenbe l fò. Pase m pa konnen si m ap gen tan pou m di w sa ankò. Pa gen anyen nan Jezi y ap ofri w li a. Ou wè pitit ou a si l malad? Mari w, madanm ou, fanmi ke w genyen ki malad la. Gen 90 pousan chans si w rele yon oungan l trete. Ke w pran nou pouse l al lopital. M konn rive nan lopital, m ap gade konbyen mò k kouche sou kabann nan. M te ka trete tout. Men yo tout fè w konnen, oh, m se kretyen, m se kretyen, oh, n ap remèt tout a Jezi. E vre? Ebyen se ou k koz moun nan mouri wi. Ou wè lavi a, si w refize konprann li se yon balans. Balans sa a, se konsa pou l ye pou l ekilibre. Li gen yon bò nan moun ke w ye a, ak yon bò nan sa w kwè a. Ebyen, se koze sa nou vin pale w akou de Ogou Balendjo. Se sèl ogou ki pa lwa dife, li pa fè lagè. Ebyen, nou salye tout keke, tout bila, tout sala, tout masala, tout ongan, tout bòkò, tout ongan sou pwen. Tout on sibògbòg. Nou salye bokò yo. Paske le mo se bokò. Lespri a li abite nan yon kò ki bo. Yo rele l bokò, ki sinifi gerisè. Moun ki la pou geri moun. Ebyen, m ap fè n konnen lè m soti anwo pye m pa touche tè. Wi. Ebyen, se yon lwa ki gen kontak dirèk nan eskòt Agwe a, tande. Pase se mèt Agwe ki jere dlo a. Se sa k fè, li menm avèk Agwe, yo gon kontak dirèk. Kounye a, ann ale dekòtike gwo lwa sa a ki te vin syeje nan peyi Dayiti. Ebyen, nan epòk endepandans lan, sonje m di nou, li vin syeje nan Twa Rivyè pou l te konstate koze k ap pase kay Madan Lenba. Ebyen, Ogou Balendjo, yo rele l Dieu dans l'eau. Li se yon jeni. Se anba dlo l viv. E se li menm ki reprezante am fizik ki anba lanmè a. Fò m di nou, se yon lwa fanm wi li ye. Li se yon jenn demwazèl ki vin fè yon pitit gason. Li fè yon pitit gason ki reprezante solèy. Se sa k fè w wè lontan nan tradisyon pa nou an, nou pa t gen pyès timoun nou te konn al batize legliz. Fò m di nou sa tande moun ki pa batize pitit legliz yo. Se youn nan pi gwo 100% chance, chance ke sa vle di se 100% verite ou kite timoun nan. Paske depi w al batize timoun nan legliz, moun ki sou li a sòti. Menm si l te gen yon misyon lwayik, yon misyon pou l te vin fè gwo travay sou tè a, nou fè l pèdi misyon an. Nou dekonekte l. Se sa k fè, fò nou bay sektè vodou a elan pou yo prezante timoun yo devan lwa yo. Sa rele andoyiman nan langaj vodou a. Nou menm nou pa fè batèm. Koze pa nou an, li rele andoyiman. Ou gen priyè ou di sou timoun nan. Sa nou rele pa twa pawòl nou. Nou di sou timoun nan. Epi pandan solèy la leve vè 6, 7 è, pandan l ap parèt, epi ou leve timoun nan nan de men ou. Ou prezante l bay solèy la. Ou wè timoun sa a, ou mèt mete l nan kalfou a. C'est le français, wi, ki dizè carrefour. M toujou di nou, lè nou tande m ap di sa, m ap pale bon kreyòl mwen. Prezante l, prezante l bay mèt kalfou a. Epi sa w tande a, divinite a gentan enskri non l dan wayòm selestik la, epi l vin yon eli. Nanm ki anndan l nan gentan kache yon kote. Enben, divinite sa a, lè nou wè l, li pa rele ni labalèn, li pa rele ni lasirèn. Li rele Ogou. Wi. E li fè n konnen tou, konpòteman, li gon konpòteman dou. Epi li plase pami des enfants heureux. Epi li tankou yon lwa rieux, cela veut dire ki toujou ap ri tankou yon moun k ap moke moun lè l wè w. Ebyen, depi w wè tip de kote sa yo nou pral eksplike w la la, ebyen, tou konnen genyen sa k rele yon Balendjo la. Wi. Donk depi w wè koze sa rive, Se gwo koze kay madan Lèba. Wi. Depi w wè kote a li toufe avèk yon arbre ki vèdi sou dlo a, konnen kote w wè ab la vèdi sitou kote ki rele kolin nan. Nou konnen yon kolin se yon pant de tè kote yon dlo gen dwa fè va e vyen sou li. Se sa yo te di nou lè n t ap etidye. Epi, nan ti pant sa a, gen de pafwa lè solèy la pral leve, ou toujou wè l chita nan ti pant sa a ki rele kolin nan. Ebyen, se menm jan avèk Ogou Balendjo, lè l te deside kite peyi Dayiti, li al syeje pami lè sèt kolin ki an Wòm. On di a Wòm. Pami lè sèt kolin ki a Wòm. Ebyen genyen kolin Gòlgota a, genyen kolin Bougèt, gen kolin Esèl, gen kolin Sipkola. Bon, m ap voye imaj la montre nou. Genyen kolin Kirinal, gen kolin Vèminal, gen kolin Kampigriyo, gen kolin Palatino, gen Eskilino, gen Serio, gen Gòlgota. Jan m te di nou an. Ebyen, se li menm ki syeje an Wòm. Epi nou menm n ap jete tout. Ou pa wè kijan n ap jete lwa nou, kijan nou ye? Ebyen, kolin sa a, dòdinè lè w wè kolin yo konsa, li menm, li syeje kò li vè le sid. Epi, lè sa w wè koulè dlo a, li vin tou vè, koulè dlo a. Epi kounye a li chita anfas lwès. Paske depi w chita, depi ou chita vè lès, ou bay lès do, enben lwès vin anfas ou. Wi. Ebyen, se la li etale li, nan yon ab ki gen yon fèy seche, men s on ab ki rete vivan. Pafwa lè l bezwen pran ti van li, li vin la, li vin chita sou pyebwa sèch la, men ki s on pyebwa vivan, se fèy yo l pa genyen. Epi ou menm ki genyen lwa ou, ou gen lwa w yo, ki se limyè nou, ki se baz, ki se chemen nou, ki se espwa nou. Epi legliz fè nou voye lwa yo jete. Epi depi lè sa w pa wè eta nou? Wi. Ebyen pou koze 3 rivyè an Ayiti a, lè w tande l chita nan dlo a, li konn niyanse dlo a. Epi li fè w wè dlo a tankou syèl la. Epi li met yon pakèt bote nan zòn kote li ye a. Paske li se yon lwa, lè l parèt yon kote, li limine. E depi w wè kote sa a, ou anvi dòmi, ou anvi al chante bèl powèm, ou anvi al prepare bèl chanson pou vin chante pou li. E lè w al kote w konde lwa sa a abiye, li pote yon enspirasyon san parèy. Kote rivyè a, se yon rivyè de nonchalant, ki vle di yon enèji ki gen yon enèji d'ardeur. Lè sa a, w al chache enèji lè w manke vivasite, lè w santi w afebli, epi w al chache le calme, w al chache pou w pèzib. Ebyen, ras mwen yo, zantray mwen yo, koniflòt mwen yo. Fò m di nou Ogou Balendlo, li pa yon lwa maskilen, jan m te di nou an, li se yon lwa fanm. Wi. Lè sa a, lè w rive kote w wè l chita a, se bagay ekstraòdinè. Ebyen, Yo fè nou pèdi tout feeling nou. Epi yo mete on sòt de relijyon anfas nou. Epi jodi a nèg la lè l rive on kote, olye l di l se gangan li wont, paske yo fè l wont. Olye l di li sèvi lwa, li wont, paske yo fè l wont. Li di l se kretyen. Ou p ap janm kretyen, nou pa t kretyen. Wi. Ebyen lwa sa a, li s on lwa, lwa Balendjo a, depi l wè li gen posiblite pou l fè w vizite l, enben se geri l al geri w dirèkteman anba dlo. Lè l parèt, ou wè tout kou l chaje avèk yon seri de pwal klere, tankou se yon ekip plim ki nan kou lyon. Wi. Se gwo koze sa yo wi, yo pa eksplike nou, paske depi moun pale de ogou, yo konn se ogou feray. Wi. Lè sa a, tankou se yon pwal ki klere avèk lwil. Ebyen se travay sa a, Radyo Ayibonibo ap fè pou ou, pou l fè w konprann ki kote w sòti ak konn ki kote w prale. Epi yon pakèt lòt bagay, depi w tande pale de ogou, ou konn se gason. E poutan ogou Balendjo a, se yon bèl fanm ki syeje anba dlo. Men byen antandi se pa nan lanmè non li ye, li plis nan rivyè. Men l gen pouvwa pou l mache nan lanmè tou. Paske l se yon lwa, se avèk fèy li travay. Se sa k fè l senbolize dlo, avèk fèy a dlo l travay. Menm jan gen de moun ki vin kote m la, epi m annik pran yon kivèt, m mete fèy ladan l, epi m benyen l, epi sa w tande a, si l te pèdi fanm li, se pou l gen fanm li sou li. Si l te pèdi gason, se pou l pèdi, se pou l vin gason sou li. Wi, moun nan gen dwa vini la, epi ou pran 17 fèy, epi ou mete rad sal li, epi ou di sa w gen pou fè, si tankou s on moun ki gen yon maladi k ap sakaje l, epi ou pran 17 fèy la, ou pran rad sal moun nan, ou pral achte yon kòd, epi ou mare lanmò a pou moun nan. Jiskaske ou dezanvoute moun nan. Wi. Se sa k fè, m toujou di se konnen ki fè. Paske se konnen ki aprann konnen ki kote menm konnen ap chache konnen ki kote aprann konnen nan konnen l. Ki fè menm konnen ap mande konnen ki kote konnen gen konnen nan konnen l. Wi. Ebyen jodi a gen anpil moun tou, pwoblèm ki genyen lè l vin kot mèt la, lè l vini, si l dwe mèt la yon ti kòb epi w tande l tou mawon. Oubyen l fin antann avèk mèt la, l fè kòmsi l pa t gen yon antant ke l te fè avèk mèt la. Men m toujou di nou se mèt la k travay. Pluviose ret antite a pou aktive mesaj yo. Pwofesè Pluviose. Y a pafwa, lè lwa al pa jwenn lajan li menm ekspedisyon pou l te fè pou al pa fè l. Pase lè l ap fete fò l jwenn kòb pou l achte bèf. Fò l jwenn kòb pou l achte tout bagay. Epi pwofesè k ap fè emisyon fò l fre. Nou pa ka pa ba l kòb. M pa ka avèk yon kwiy nan men m m ap mande lacharite. Wi. Ebyen, lè nou tande n ap pale de lwa sa yo nan gran peyi sa yo tankou Awòm, nou kontan. Ebyen, l retounen ann Ayiti kèlkefwa pou l retounen nan anbouchi pèdi sa a pou li alimante. Oubyen ou konn wè, ou s on moun, ou vin sou tè ou pa regle anyen. Nan ventèn ou, ou la w ap pran plezi. Nan trantèn ou la w ap pran plezi, ou pa janm regle anyen. Karantèn ou, senkantèn ou pa janm regle anyen. Epi lè senkantèn ou kòmanse ap pouse, epi se lè sa w ap sonje ki valè moun lwa yo te met sou ou tou. Epi lè sa a, se te banboche, ou te plis wè pou w te banboche. Hum! Se la wi koze a ye a. Lè konsa se ou menm menm ki pral di o non Dye gad chay mwen. Non. Lè konsa e pa konsa non. Bagay yo pa konsa. Non, e pa konsa. Dan lavi, fò w aprann konprann, ou vin sou tè a la, ou vin viv, ou gen misyon. Menm jan gen de moun k ap mache sou tè a, se yon lwa li ye. Epi l kite wout lwa l, ki sa l fè? L al konvèti. Depi w al konvèti a, enben se la pwoblèm ou kòmanse. Ou kite lwa w ki voye w sou tè a vin reprezante l. Paske ou wè nou chak ki la nou se yon lwa. Nou chak ki la nou se yon lwa. E si w pa vle kwè sa m di w la, w ap wè lè lavi ap mande w kont. Kisa k ap tann ou? Lè sa a, se lè sa w pral wè chay la twò lou pou ou, ou pral di, o non Dye, gad chay mwen an. Hen! Enben mwen menm lè sa a, se alaso m ka di pou ou. Wi. Epi gen moun nan, li fè 15, 20 tan l ap trayi lwa a, epi l konnen yon bon maten, Mèt Pivyoz annik ap annik fè yon travay pou li, Epi pou tout pwoblèm li rezoud lè l reveye demen maten. E pa konsa bagay yo fèt. Se sa k fè w wè gen moun, se mawon l mawon aprè. Swa poutèt yon digout li te genyen pou l pa ba ou l. Wi. Lwa yo voye w pati. Kounye a depi w wè w fin pati kisa w fè w al konvèti w al chita anndan legliz la w ap pale lwa mal ak tout pastè w la. Ki se yon moun ke w pa t menm konnen ditou. Epi kounye a w fè tèt kole avè l w ap pale lwa w mal. Jodi a w di w p ap travay pou anyen sou tè a se pou lesyèl w ap travay. Kantèske ou gen mortgage pou peye, ou gen kay la pou peye, ou gen bil machin ou pou peye. Ou vin sou tè w pa vle travay kisa w fè? Ou di w ap tann Jezi retounen. Ou di se pou lesyèl ou vin travay. Enben men moun sa yo ki gaspiye, lè l fini w ap wè tout pwojè yo se retounen Ayiti. Ou nan yon peyi ki devlope konsa se pou w degaje, se pou w degaje brenn ou. Se pou w fè brenn ou mache pou konn kijan pou travay. Paske ou bliye orijin ou. Jodi a la, ou bliye ki kote ou sòti. Enben, m ap fè w konnen lè w wè sitiyasyon sa yo rive, pran bout chandèl ou tande. Al rele bitasyon bò manman w bò papa w. Pran ti asyèt ou fè 7 mèch. Pran goblè dlo ou jete dlo. Achte yon boutèy tafya di lwa m yo m mande nou padon. Pran yon nat al nan lakou a. Kouche. Dòmi ak kò pèdi. Epi di lwa bitasyon bò manman w bò papa w yo ou vin la. Ou vin mande padon. Ou fè kafe ou jete nan 4 kwen lakou a. Ou bale, ou pwòpte, epi ou ta sezi wè w geri. Si w pa ka al fè sa lakay ou, rele mèt Pluviose la di w kisa pou w fè. Pou l kapab rele lwa bitasyon yo pou yo vin kominike avè w. W achte ti chodyè 3 pye w. Epi ou fè lanp ou. Ou pale avèk Dantò, ki se manman de la delivrans lan. Wi. Lè sa a, se gade w gade w wè. Ou vin tout bèt. Ou pa gen pyès Kris k ap vin sove w. Pase jan w wè m di w la, gen moun la se tann y ap tann kilè mèt Pluviose gon pwoblèm pou yo di, ah, apa se lwa l t ap sèvi, apa l mouri, apa. M konnen m te la pou m mouri. Gen timoun ki mouri pandan y ap soti nan vant manman yo. Tankou w wè Princess Da k mouri la epi y ap fè tole avèk li la, Princess Da te vini pou l mouri a 9 an. Ke yo di gangan te mande 21 mil dola ou pa. Men m ap di a gangan yo, gen de ka k pou sove pinga se lajan nou wè dabò. Mete men sou moun nan. Si l pa peye w lwa a ba l rekonpans li. Fè sa w ka fè. Ebyen lè w tande w ap pede pale lwa w mal. Ou pral peye konsekans lan. Ou parèt lakay moun nan wè ogatwa a. Wouch, ou te gentan, oh, ogatwa, wi, gade ogatwa, gade mouchwa wouj lakay li. Oh, gade, je l nan tout kay la l ap chèche. Oh, apa l gason, oh, apa l gen mouchwa, oh, nan. Oh, apa l gen djakout, zaka, apa l gen makout, kouzen, apa l gen, oh, oh. E pa ayisyen w ye? W ap vin pran pòz ou pa konn bagay sa yo? Wi. Enben, ou pral lage chaj la, tande. Se nan dlo ou pral peye sa. Wi. Lè ou pran konsyans pou retounen lakay ou, pou kapab konn ki kote ou sòti ak konn ki kote ou prale, enben se lè sa a ou pral konn ki moun ke w ye. Wi. E lè sa a ou pral chache lwa zawo a ki kote l ye, lè sa a ou pral gen anpil pwoblèm. Gen de pafwa gen moun nan tèlman pale lwa a mal. Li pale prensip ki kreye lavi a mal ki se lwa yo. Ke legliz pote ba nou sou non Bondye a. Moun nan chaje ak giyon. Li gen giyon pou li sou li depi 50 an. Epi sa w tande a, li bliye giyon sa k sou li a l pap soti dans un jour. Lè w fin fè travay mistik la pou li, ou gen dwa pran plezi pou l ap kritike w paske l konn se yon bon maten giyon an t ap soti sou li. Se pa mèt la k te met giyon an sou w, se lwa yo. Se lwa yo k pou pran desizyon retire l. Men pit byen fè e mieux vaut faire que jamais yo di sa. Pito w fè l tan w pa janm al fè l menm. Lè ou tande ou pa al fè bagay sa yo pwoblèm retounen nan kò w. Sa w tande a pwoblèm pi rèd. Epi lè sa a ou pral di ou se mèt pluviose ki pa t fè anyen pou ou. Gen anpil ladan yo se konsa yo ye. Ebyen nou wè Balendjo a li son lwa. Lè l ap fè wanga, jan m te di nou an se ak dlo plis fèy li fè wanga. Depi nou di dlo nou pale de tout dlo. Nou wè 7 move dlo, nou wè 7 bon dlo. Epi gen de pafwa son dlo li mete nan bouch li. Epi lè li foulaye w tankou jan w wè lè yon moun gen yon kòk lematen, lè l ap mouye kòk la avan l al mete l nan solèy. Enben anpil fwa se konsa Balendjo geri w. Lè konsa, li konn fin fè remèd sa pou ou, epi li montre w ke li gen koze nan ponyèt li. Lwa sa son lwa. Li gon ti pitit gason. Ti pitit gason sa, li reprezante le solèy. Paske l bwonze. Pitit li a rele fils du soleil. Oubyen pitit solèy. Menm Balendjo, ou kapab rele l tou. Pitit solèy. Li dakò rele l konsa. Mentnan, dlo sa a, li toujou, li toujou, tankou ou wè, lwa k rele Balendjo a, se yon lwa k toujou ap kesyone moun. E menm jan gen de moun nan, W ap fè yon chandèl pou li. Kote w fè ouvèti a, li ta di entèl, oke, m gen tèl bagay wi m vle konnen tou fouye ladan l pou mwen. Li prefere ap fè konsta, epi lè l fini. Sèl pwoblèm Balendjo toujou di l genyen, li toujou santi Ogou Feray ki se kouzen li, pi jènjan pase l. Pi bo pase l. Paske li menm, li gen yon ti jan kosto, bouch près, li yon ti jan gen gwo fontèn. Donk, se yon lwa ekstraòdinè kòm yon ti fanm. E lè n di ti fanm nan, se yon langaj. Li se yon gran fanm, li se yon gran dam. Paske, li senbolize dlo. E li se mèt dlo. Balendjo se yon lwa vizyonè. Li enpoze fòs espirityèl li e avèk anpil dousè. Epi, se yon gwo lwa wi. Wi. Jan m di nou an, se avèk fèy li trete moun. Ebyen, lwa k rele Balendjo sa a, se yon gwo, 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 gwo chay tonton lwa ki pou la pou retire tout chay sou ou. Wi. Ebyen, depi ogou Balendjo bay ou fre sou yon moun, pandan ke se pa yon lwa k monte moun fasil, non. Li pa monte vin wè moun fasil, non. Lè l mande w kòman w ye, w ap di, ak divinite a, nou gen sante, men nou pa gen konesans. Ou wè depi w fin di sa, Li ba w pase, wi. Epi ou just entèpele l, ou di pa pouvwa. Ogou Balendjo. Nèg Batia Kenago. Nèg Twa Ile. Nèg Olokoun. Nèg Blabla. Epi, ou gen Ogou Balendjo nan men w, wi. Mezanmi, gad on koze. Se pa ti koze non, kay madan Lenba. Sa merite on kout ason, wi. Wi. Ebyen se koze sa a nou vin pote pou ou, ki fè w wè koze w wè n ap pale la. Hey! Si n ta pran pale pou n pale w de Balendjo, jounen pa t ap fini. Paske se yon dlo, se yon lwa ki viv nan dlo avèk agwèt awoyo. Se sa k fè l di, je suis de la nation Nago, le Yorouba. Je suis le nèg blabla. Se mwen menm ki vrè a. Men fò m di nou, mwen pa fè lagè mwen menm. Men depi moun atake m w ap jwenn mwen. Se mwen ki te delivre tout nèg esklavajis ki te nan esklav yo. Epi depi yon bato pile lamè Karayib la, mwen chavire yo, lè m fini m bay Mèt Agwe lòd pou ke li ale sove. Lè l fin chavire bato yo pou l al sove tout nèg. Bato a konn rive nan pò al chavire. Epi lè l fini l voye Mèt Agwe pou l al okipe koze sa a, al sove tout nèg. Se pa blan yo non ki pote nèg yo vin nan esklavaj la. Lè l fini, li mande pou Agwe pote eskòt li a, ranvwaye eskòt li a pou al sove timoun sa yo. Epi moun nan, se gade, moun nan gade epi l wè ke gon men ki anba k ap pote l jis li rive atè. Se sa k fè ou wè n di, Agwe o yo a m rele o Dye ki fè o, ki ba nou aso. Atcha sou a m kenba la damasye o mye wè. Lolo! Agwe o yo m rele o Dye ki fè a, ki ba nou aso. Atcha sou a m kenba la damasye o mye wè. M di sobo nou la, bade nou la, agwe o yo masye o mye wè. Ebyen w wè, Ogou Balendjo a, lwa sa a, se yon lwa total e se yon lwa ki gen lwa nan lwa l. Depi w fin gen lwa sa, ou wè chay ou. Ebyen depi w wè l fin bay Agwe lòd pou pran eskòt li pou l ale debloke, delivre moun sa yo, sitou nanchon Ibo yo, ki te trè ògeye avèk mesye kolon yo, paske yo t ap mete pitit Lafrik yo nan esklavaj. E yo fyè, nanchon Ibo yo, yo te di pito yo mouri, tan yo al fè sèvitid, sa vle di esklav blan an. Ebyen se konfizyon sa ki genyen antre Ogou Feray epi yo vin konnen l tou, legliz la pote l ba nou sou non Sen Jak Majè nan legliz katolik, wangatè yo. Ebyen se sa k fè l pral kite Ayiti paske li te òdone pou Kristòf kenbe rès mouvman an lè yo te fin touye Desalin jou. M kwè se yon vandredi ki te 17 oktòb 1806. Epi lè l vin konnen ke Henri Christophe mele nan touye Desalin, enben se sa k fè l pral detwone Desalin, e li pral detwone Henri Christophe. Lè l vin konnen Henri Christophe touye, te mele nan touye konplo papa nasyon an. Pou enterè. Enben koze sa yo, sa k fè Henri Christophe, wa Henri Christophe te mele nan touye Desalin, se paske l te vin byen avèk yon pè ki rele Franswa Mari Kèsouzann, epi pran tèt li, fè l abandone tout lwa. Desalin tou, wi, li te gen ti prèt pa l tou ki t ap pè Kònèy Brèy, ke l te foure anba vant yo jis pou yo te ka fè yo legal pou lòt peyi rekonèt yo. Epi w wè depi se lwa a ki ba w yon bagay, ou pa bezwen pyès moun fè w legal. Epi depi lè sa a, tout nèg yo tonbe, yo pèdi fòs, tout lwa vire do ba yo, Wi, ou jwenn Sensenn Atis Lekont tou. Se sa k pral fè, ki fè tout kanpay li sou non Ogou Balendjo. Epi lè l fini, li pral pèdi wout li. E kantèske menm madanm mesye sa yo, se Ogou Balendjo ki trete yo? Ebyen, finalman, se koze sa ki ta pral fè. Yo vin pran, legliz vin pran madanm sa a, ki rele Ogou Balendjo a, se li menm yo abiye an imakile ba ou an ble a, paske wòb li se menm koulè sa wòb li ye ni mouchwa l. Se sa k fè si nou pa tande pwofesè Pluviose, nou p ap gen koze nan men nou non. Wi, lè w devan Imakile, se senbòl Ogou Balendjo, fanm sa yo pran, yo vin sèvi w de Imakile a. Epi w kite bon lwa w, w al chita devan yon stati. Kantèske w te gen dwa rele lwa w devan ti chodyè a, devan kwiy fèy la, devan kivèt dlo a ki gen fèy la, epi ou rele Ogou Balendjo. Jodi a la, Balendjo fè n konnen sèlman, pliske se la anpil moun al priye l, li pa gade l kòm yon pwofanizasyon, se ke li pa gade l avèk yon zye negatif. Sa pa egziste nan mistik. Ebyen, se Senatus Leconte, li ta pral peye sa chè, se sa k fè le 8 out 1912 a 3 zè di maten, ta pral vin gon eksplozyon, yon eksplozyon misteryez ki detwi palè nasyonal la a 300 sòlda ladan l. Se te pi gwo chay se Senatus Leconte ta pral peye. Ebyen lè sa a, se lwa marasa yo ki te la a ki t ap vanje. Lè Ogou Balendjo te bay tout moun vag. Madanm di, Ogou o, se ou menm ki mennen m isi a, pran ka mwen o, pran ka m, pran ka m, Ogou o, o pran ka m, pran ka m, feray o, se ou menm ki mennen m isi a, pran ka mwen. Ebyen, wè chay Lekont pote a, pa gen anyen ki te ka sove chay li pote a. Wi. Yes. Lè sa a nou pa t ka di alaso pou li. Ebyen, se menm jan gen de moun ki vin kote w la, depi w mande l se yon leson pou l fè, depi w di, a, m bezwen tan kòb wi pou m achte wonm, pou m achte sesi, pou m achte sela. Gen youn ki te rele m, li te mande m, o, poukisa m bezwen wonm nan? Se ke l ap vin fè m leson nan travay mwen an. Ebyen, sonje lwa w se pi gwo fòs ou. Se pi gwo chemen lavi w. Jodi a yo fè w konnen se kretyen w ye, ou p ap janm kretyen. Prèt katolik la, li gon misyon pou l vin travay. Ou menm travay nan sans pa w. Kretyen an se yon mesye ki te rele Glo Kretyen ki te ranplase wayòm Konstantinòp la. Se li ki te ranplase Konstanten epi ki te pran nesans ann Ewòp. Nou pa sòti ann Ewòp. Nou soti ann Afrik, nou soti nan Ginen, nou soti o Togo, nou soti tout kote ou konnen yo. Nou soti ann Ile Ife, e nan Ginen n soti. Nou se Afriken. Nou soti ak lwa nou ann Afrik. Nou pa t gen pyès Jezi nou te vin avè l, okontrè esklav yo, moun yo te vin fè esklav yo, se priye yo, se baton yo t ap ba yo pou yo te sèvi Jezi. Nou pa t gen Jezi. Ebyen, fè, si ou pa fè, tankou jan w wè m ap di w pou fè travay pou tèt ou a, pou w kapab reveye w pou w soti nan somèy ke w ye a, ebyen w fèk kare nan koze. Ebyen se sa k fè m di, gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen, o papa. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen, o papa. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen, o. Ala m vodou ala l sonò o nou sòmè. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen, o. Ala m vodou ala l sonò o nou sòmè. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. Oy, gen yon tan y ap chache m, yo p ap jwenn mwen, o. Ala m vodou, ala l sonan, o. Nou somè. Ayibobo, tande, kontinye kenbe radyo Ayibonibo sou 202 740 37 01 631 829 17 82. Epi, w a va konnen kòman pou geri tèt ou lè w tande Ogou Balendjo mete men sou ou. Gen yon diferans ant Ogou Balendjo, Ogou Badagri, Ogou Feray. E chaje lòt ogou toujou. M ale. On bon lè, n a va konprann misyon travay istoryen Pluviose ap fè a. M ale kite nou, on bon lè n a chache m, nou p ap jwenn mwen. Lè sa a, misyon m va kanpe tankou jan w wè Tida, Prensès Da ale a. Epi travay m ap fè a, se li Tòya ap fè. Se li tout bon ganga ap fè. Respekte yo, ba yo love. M ale. M ap kite nou la. Ayibobo. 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 Oh, mina, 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 mina. Adye, oh, mina, n se frè, n se sè, oh, mina, oh, mina, oh. An mina dadè, n se frè, n se sè, gad la. Oh, mina, n se frè, n se sè. Oh, mina, oh, oh, mina, oh. Oh, mina, ska, oh, se da gama dunya, Yehova, mina. Oh, mina, n se frè, n se sè, oh, mina, oh, oh, mina, oh. Ah, mina, dadè, n se frè, n se sè, gad la. Oh, mina, oh, adye, oh, mina, n se frè, n se sè, oh, oh, mina, oh, oh, mina, oh, an mina dadè, n se frè, n se sè, gad la. Oh, mina, n se frè, n se sè. Oh, mina, oh, mina, oh. Non makanda, non makanda. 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 Non bizango, non bizango. Non bizango, non.